Kat Bwa Kale ladan, se tou misyon Bwa Kale k ap kontinye. Paske nou pa konnen misyon an ki bout li ta pral fè jan l te konn ap di. Epi jodi a nou vle egzakteman rive sou sa ke nou vle di a. Bon, nou konnen, Make Bwa Kale te pran inisyativ pou kontinye travay sa a. Men nou kapab di egzakteman a tout moun k ap tande nou, travay la te kòmanse mal. Mo sa a, gen moun ki ka poze m kesyon, kòman sa fè ke inisyativ yo pa te menm? Egzakteman, Bwa Kale te toujou gen yon popilasyon bò kote l, men ke egzakteman sa l te gen pou l te rezoud oparavan an, se pa li menm li te rezoud. Bwa Kale te toujou konnen nan tèt li, tout moun ki te sou lari yo, se te patizan l yo te ye. E jodi a pou nou wè, se menm moun sa yo, an absans ke Bwa Kale te konn ap fè byen an, an absans kounye a, ki pèmèt an swa Bwa Kale dèbarikad. Sa sa vle di Odlen pa ka nan menm fas sa. Si m wè sòlda m lan dèbarikad nan fason sa, èske mwen m kay pote boure pou m ay dèbarikad nan menm fason sa ankò? Non, paske fò Odlen repliye kò l, fò Odlen ranje pawòl li, ni nan konpòtasyon l, ni jan m ap moun ki bò kote m yo. Se jis pou m toujou tout moun santi yo rete dan le byen avèk Odlen. Odlen, e kisa Bwa Kale te sipoze rezoud ke l pa t rezoud? Bon, kisa Bwa Kale te sipoze rezoud? Planifikasyon daswa a. Sa vle di gen kèk bagay nou ta dwe chita avèk egzakteman make pou nou egzekite epi swa tande m tou kòm yon dirijan ki bò kote w lè m di w pa fè sa, pa deplase. Pa gon seri de moun w ap ou panse ke moun yo pou ou manti yo pa pou ou. Paske mwen menm se nèg m rete Wanament. Men m konnen popilasyon Wanament pa fasil pou koube l. Lè 10 moun Wanament di yo renmen w, pito 5 te di renmen w pito. Yo konn 10 ipokrizi. Men ou menm fò trè pridans pou ka dekouvri eske ou pami bon moun, eske ou pami mechan. Aktyèlman se kounye a Bwa Kale wè vrèman se te Odlen ki te anfas li. Jiska mentenan m te rive, m te fè nou wè sa lòtrejou, m te di nou m rive nan prizon an, men kado anvan m al kote m te a, li te kite pou mwen. Li te di m ti kado sa a, se nou de k pral gen li. Bwa Kale sa k fè nan lèt nou wè li ekri yo, li make okenn trèt p ap dire sou latè. Li gentan demontre m ke mwen menm m gentan travay pou li fè yon mayo pou li mete sou mwen. Tankou semiz blan li lan. Aktyèlman li pwomèt mwen pandan li nan prizon la pou li ban m mayo a. Swadizan ke mwen se yon sòlda, li konprann ke sòlda ki t ap batay avèk li a, reyalite m lan, m te tou prè pou m menm kote ansanm avè l. Men èske se tout moun ki t ap fonksyone ak yo ki te gen menm kè sa a? An swa. E Rodley, pale nou enpe de Bwa Kale pandan l nan prizon an. Bon, enpe de Bwa Kale ki nan prizon an, nou kapab di ke Bwa Kale nan prizon, yo arive rele l, yo jije l, yo di ke li di ke yo jije l, e sa se sa l te kite nan lèt la, an absans ke, men li jije okontrè de avoka ke l te gen pa bò isi yo, ki se Tide e Mackenzie. Li pa jije an prezans yo. Se sa ke li di mwen ke yo ba li 8 mwa prizon. Kisa ou di? Kisa li di yo di w nan jijman? Jiska mentenan li pa li sèlman nan lèt la ekri di ke li ta dwe deyò apati de 7 fevriye pa ta dwe pran l andan prizon an paske e jijman an pa te bon pou li. Eskize nou, e pale nou anpe de sante Bwa Kale nan prizon an silvouplè. Bon, esansyèl sa Bwa Kale nou pa bezwen tounen dèyè tout moun te okouran ke Bwa Kale te gen yon ti pwoblèm ki te andire ansanm avèk e travayè ki te sou travay la. Non, sante, sante, sante. Sante l. Kòman sante l ye? An, kòman sante l ye, sante l, li pa santi. Non, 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 jiska mentenan, bon, ou wè Bwa Kale nan prizon, li di batay p ap kanpe, li di an avan tonton. Bwa Kale di an avan sòlda, lapoulèt se lapousyè wi. Pandan anndan. Wi, li di se batay pi fò wi tonton. Li pa pè pou l di l non, pou l di batay pi rèd. E sa k fè li te mande, li menm te mande Arab, li di li santi ke Arab, li vin gen 2 moun ki vin jwenn li, li ta dwe sipoze deyò prizon apati de 7 fevriye, se sa l di. Pa ta menm dwe pran l andan prizon. Bon, jiska mentenan, n ap ret tann paske nou konnen se yon misyonè, e li fè nou wè prèv, e menm o nivo de dòmi nou, nou wè vrèman se yon misyonè ki nan batay. Kounye a jiska mentenan, mwen m konfyab ke n ap ret tann misyonè nou an gen pou l retounen jwenn nou odesi. Men, n ap avèk entèvyou a, di nou non, aprè absans Bwa Kale, Kòman travay la kòman travay la ye la? Bon, jiska mentenan, se la nou vle rive, mesye, felisitasyon jounalis, pou kesyon, paske ou wè m ap pase. Ou konnen nou gen lontan nou pa pale. Gen lontan yo pa tande nou. Egzakteman, gen anpil moun, gen dyaspora k ap an dout, yo di yo pa wè Odlen sou sit la plizyè fwa, gen moun ki menm opine anba live, yo di èske Odlen pè? Odlen pa pè. Men sonje ke m ap di w, lè 2 sòlda nan batay, egzakteman, yo mete men sou yon sòlda, lòt sòlda a la, se lòt sòlda a k ap regle tout sa gen pou l regle, men m kapab di menm pou pote manje ba li, se toujou sòlda a, fòk ke sòlda sa a vanyan tou, ke pou nou tou de, si lechan pa menm kote. Si lechan di nou tou de menm kote, sa w pral panse ke tout bagay gaye. Aktyèlman la, jis kounye a yo ka pran m, yo ka mennen m al met nan prizon, men jiska mentnan Odlen, Odlen poko nan prizon. E fò Odlen pale. Ou pa mande ke si m pa pale, kiyès ki pral pale? Èske kounye a pandan Bwa Kale nan prizon, mwen ake Guy te la, m dwe ret ake bouch mwen bèbè, jan yo vle m fè l la? De men kwaze pou m pa di, oke, men Bwa Kale nan prizon, men m dwe pale ak dyaspora yo pou m jwenn nouriti, pou m toujou pote pou ba Bwa Kale kote li ye a, fò m pale. Egzakteman, mwen vle rive sou pwen m vle rive a. Nou konnen inisyativ la, mwen ak Bwa Kale te pran travay sa a, e oparavan nou gen nèg chari yo an swa. N ap kòmanse la, ki t ap charite tè a pou nou. Oparavan, mesye yo te fè entèvyou, bon, jan ke moun ki te konn ap sipòte nou sou travay la, yo te kòmanse avèk misye, avèk chari a, yo te toujou konn voye ti bagay pou yo. Epi yo te, premye pati a, yo te santi, jiska mentnan, nou te ka gen ti bagay pou nou te ba yo, men paske nou pa t gon tèlman grann choz ki te rive an asans pa yo, paske nou kapab di dirijan t ap dirije avèk nou, se li menm ki te, si l pa di m men sa pou m fè, m p ap janm ka fè l. Se sa k fè Odlen toujou rete prèske nan menm pozisyon an, ke si yo pa di m me fè yon bagay, m pa kapab fè l. Men sonje an swa tou, lè te gen yon ti pousantaj ki vini, se nan men l li te konn ye, se li menm ki te konn di m men sa pou m fè, e se lè li pare genyen nan men l ankò, li toujou konn di Odlen, men sa m regle, men sa m regle, paske sòlda a, li t ap batay nan tout sans. Paske Bwa Kale se youn ki t ap batay nan tout sans, menm moun ki pa travay sou teritwa Jaden, li konn ap ede yo. E jodi a nou rive m di w ke pafwa pito w ede 5 moun, ou pa ede 10 moun. Ou ka bouke ede 10 moun lan, se 10 moun sa k pral pyèj pou ou, men Labib di, an swa, kite livè a grandi ansanm ak ble a, paske yo menm koulè, pa rache. Lè mèt jaden an vini, l a rache, paske pandan w pral rache livè, ou ka rache ble a tou, paske yo menm koulè. E sa k fè Bwa Kale, se konsa li te fè batay li a. Jiska mentnan, Odlen toujou rete sou menm direksyon an tou, m p ap rache, m p ap mete. Sa vle di m ap toujou kite ble yo antre livè yo. Lè mèt rekòt la vini, l a retire grenn ki pa bon an. Men swa, nou kapab di nèg bèf yo, pa oparavan yo te jwenn ti bagay, men o nivo de yo vin recharite tè a. Sanble an swa gen yon dyaspora tou, sanble m pa ka idantifye kiyès a 100 pou 100, ki pandan ke li t ap pale ansanm avèk Bwa Kale, men li te mande l pou l kapab, e moun lan li menm pandan l ap tande, l ap wè videyo a, l ap konnen se li menm ki te prezante tèt li nan fason sa a, sanble li te mande pou Bwa Kale mande moun k ap charite, reklose atè a pou konbe kòb ke y ap recharite tè a. Egzakteman, sanble ke mesye yo te mande yon efektif kòb, men nou te wè ke efektif la pa ap twòp yo mande a, nou te menm idantifye ansanm ak Bwa Kale, m te menm di prezidan, monchè egzakteman, e kòb nèg yo mande a, nou pa ka ba yo, men an swa ou konnen lontan ke yo te charite la, nou pa t ba yo yon grann choz, e n ap, si yo vle pou nou ba yo 50 mil goud, n ap ba yo pou yo kapab revire tè a. Epi lè nou te vin di sa, yo pa t dakò, men apre nou metrize yo, nou di mesye, n ap ban nou manje, se menm jan nou te konn fè l la, n ap toujou alèz. Nou konprann. Nou pran nèg yo, nou anbrase yo la, epi nèg yo kontinye ba charite tè a. La dènye minit pou ke Bwa Kale te fè entèvyou, pou ke nèg yo te rive jwenn pousantaj sa, se nan menm moman an, yo arive arete Bwa Kale, li arive dè barikad. Men jiska mentnan m kapab di w, se tout presyon sa yo m ap di nou k pral vin jwenn mwen ki ka pèmèt tèt mwen cho. Nan mete nan tèt nou, si m gen kòb sa pou bay mesye sa yo, jiska mentnan mesye ap vini la, yo ap chofe tèt mwen, di yo pa wè egzakteman nan Bwa Kale ki nan prizon ankò, yo pa dizan ke se nou 2 ki t ap fè travay la, egzakteman vle pa vle la, fò m ba yo kòb yo, e mwen menm m gen timoun, m gen madanm, e mwen m pa gen kòb ki rantre nan men m. Kòman nou pral konprann mwen? Tout sa se tèt cho. Epi tou, e gen nou te vin arive tou, e achte yon pwa. Sa vle di menm jan ke nou te rive nan moman pou nou te ka plante tè a, nou gen yon madam ki se yon dam tou ki te toujou sou teritwa avèk nou, k ap fè manje egzakteman pou migran yo. Plant lan pa fasil, ki te toujou di nou ke gen yon plan pwa. E etan jis yon kote yo rele Brak Dolores, m kapab di w lè m al pran pwa sa, m depanse 8000 goud ayisyen pou m vini avèk pwa a. Jiska mentnan pwa a la, se nan pwa a nou pran pati ladan nou plante la, e men gon rès n ap ay kontinye plante, e rès pwa ap toujou rete la. Si tè a pa ka fin pran tout, pou nou kapab jwenn yon lòt pozisyon, yon lòt kote pou nou kapab kontinye plante l, nou kapab di answit tou, pwa sa poko peye toujou. Sa vle di tout moun ki t ap sipòte nou yo, nan moman an nou pa t janm jwenn mwen pou m te pale. Èske tout bagay sa yo vin chita sou do m? Gen kèk o nivo a tou nan zòn alantou a, lè mesye yo te konn ap travay sanble Bwa Kale te konn achte ti bagay nan men yo pou bay nèg yo desadyo nan absans ke l pa gen anyen nan men l ki kò vini. Li pa t kò di m sa men kounye a tout bagay sa yo ap vin jwenn mwen. Tout vin chita sou do Odlen. Egzakteman, mezanmi, mete nan tèt nou. Epi tou, tout moun k ap sipòte nou yo tou, nou voye yon bèl salitasyon pou yo. E nou kapab di madam Edith Blaine, maten an la nou salye w kòm se manman, nou kapab di se yon manman pèp ayisyen k ap fè anpil bagay sou tèritwa a. Madam, m pa wè sa m te ka di pou ou maten an. Sèl sa m ka bat, yon ti bravo w ap bat avè m pou madam sa, madam Edith. Madam Edith, manman lavi. Manman! Se sa k fè nou bat aplodisman sa pou ou. Aplodisman sa vle di anpil bagay, madam. De do aplodisman sa, gen bagay m pa menm bezwen di l ki gen t al sou chemen w e gen bagay ou gen t ap jwenn. Men nou kapab di a tout moun k ap sipòte nou sou jaden an. Kote voye 50 goud, Bondye beni w. Kote voye 25 goud, Bondye beni w. Nou ta vle, e pa lòd ke n ap pase n. Ke pou nou ta fè, pou nou ta fè sa nan yon lòt, an yon lòt parantèz, swadizan men kòman nou ta dwe l ye, ban m mete nan tèt nou. Chak jou e pa menm efektif moun ki travay sou jaden an. Nou kapab leve maten an, nou kapab gen 25 moun oubyen 15 moun oubyen 20 moun k ap travay sou jaden an. Nou kapab gade, answa ka gen yon moun ki chwazi, li di ben oke, jodi an la, m ap voye yon donasyon de 15 anvlòp. Oubyen de 10 anvlòp. Swadizan ke nan jaden an nou gen 20 moun oubyen 25 moun k ap.